Wouyy! Kounye a la nou menm fanm Amerika sa yo la k ap viv nan Amerika la menm, nou pa janm poze tèt nou kesyon yon jou nou ta chita nou ta di yo, kisa m fè m ap peye? Kòman fè m ap viv Amerika pou nèg yo kite nou Amerika, y al chèche yon fanm Ayiti, y al chèche yon fanm Sendomeng? Pa vre? Gason yo prefere peye tikè. Kòmsi nou pa janm chita pou nou ta poze tèt nou kesyon pou nou di sa k fè sa? Imajine w nèg la tou isi, ou isi. Li te ka avè w. Li te ka avè w. Li kite w isi. Li peye tikè. L al Ayiti. L al chèche yon fanm Ayiti oubyen l al pran yon fanm Ayiti oubyen Repiblik Dominikèn. Hum? Nou tèlman gen defo. Nou tèlman vle tout pou nou. Nou tèlman met nan tèt nou yo depi nèg la avè nou se li k pou okipe nou pou ban nou tout sa nou gen bezwen. Nou toujou vle itilize yo pou nou pase sou do yo pou yo peye tout bil epi n ap save kòb yo, kòb pa nou. Lè yo fè timoun avè nou pito fout yo child support maten, midi e swa nou nan zen avè yo n ap fout yo polis. Ebyen apa li. Apa li. Men ni. Kounya la nou te mèt bezwen, nou mèt peye yo, y ap refize nou. Nou gen pou n wè l, e n fèk kare wè l, aprann viv a moun ki renmen nou. Sispann itilize moun k ap pran swen w. Sa k nan tèt ou a retire l, chèche yon jan pou viv avèk yon moun ki renmen w. Sinon, w ap fè tout vi w pou kont ou. Tout nèg ap vini, y ap kouche w, y ale, w ap mande èske se yon mal w ap peye. Se pa anyen l ye non. Ou pa konn viv. Ou pa konn viv cheri.